Ou pa pran shot? E sòs m vle yo genyen. Ou pa pran shot? E sòs yo genyen. Ou pa pran shot? Kòman shot? Si pa bon ti bagay. M gentan konprann sa vle di. M bay tout avantaj yo ya. Pa biznis la. M bay alkowòl, m bay Christine. Sa n ap fè? Ok, aksyon, aksyon. Kamera woule. Stand by. Aksyon. Ou konnen grann mwen fin granmoun, nou ka konprann li. Eseye, rekòmanse. Pase ou, paske. Ok, men fò. Ok, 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 m ap pale fò, m ap pale fò, m ap pale fò. Tann mwen, tann mwen. Lè tonton m Jera. Wi, tonton Rigo. Rigo, Rigo, sa Jera, ou pa. Ok, Rigo. W ap pale ak Jera, Rigo, Rigo. Ok, ok. Ou bon? Ou konnen grann mwen fin granmoun ouvè bouch ou pale fò. Ou wè jan, ou wè, bon mwen menm si m t ap pale a Jera, m t ap pale fò. Paske Jera pale fò. Ok, m prè wi. Kamera woule, stand by, action. Kamera di chaje. Ou konnen grann mwen fin granmoun, se nou menm ki pou konprann li. Jis tonton m Jera ap vini. Tonton m Rigo! Kamera, kamera di chaje. Ou pa gen lòt batri? Bon, ta bay sa, talè ban m efase l. L ap chèche, l ap chèche. Nou te gen l t ap mache talè a, eh? Dèyè sa k fè sa. Tonton Jera! Tonton Rigo. Tonton Rigo. E pa manti ou plis jwe a Jera ke Rigo. E pa manti non. Egzakteman. Ou ka abitye ak Jera plis. Men yo, men yo, men yo, men yo. Ok, fè repetisyon. Ou ka repete, kòmanse fè repetisyon an depi kounya non. Ok, m ap pale kounya. Ou konnen, grann mwen fin granmoun, se nou menm ki pou konprann. Kòm tonton m Rigo ap vini. M ap pale sa. Ou pral rele tonton Rigo, e pa di l ap vini. M ap oblije rele tonton Rigo. Tonton m Rigo, pa vre? Yeah. M ap oblije rele tonton m Rigo pou m ka esplike l de sa. La, li menm l a konn sa l a di nan sa. Ale, ale, fè l ankò yon lòt dènye fwa. Oh, ok. Kòm nou konnen granmoun nan, grann mwen fin granmoun, se nou menm ki pou konprann li. Kòm tonton m Rigo nou rekonèt li nan zòn nan, m ap oblije rele tonton m pou m esplike l sa, li menm l a konnen sa l a di de sa. Vwala. Wè ki jan l byen sòti? Si nou te tou pran m li t ap pi bon. Li ka bliye ankò. Ah! Depi grann mwen fin granmoun, tonton m Rigo, la, la, ok, la. Bon, kamera woule, stand by, action. Ou konnen grann mwen fin granmoun, se nou menm ki pou konprann li. Kòm m konnen nou byen avèk tonton m Rigo, m ap oblije rele l m esplike l sa. Waw, ok, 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 retounen, retounen. Sa pa l fè. Manmi ka fè m baye konsa. Manmi fè m baye anpil bò isi a. M pa konn si m ap rive Novyon. Èske l ap still parèt nan la? Li pa parèt, se gade m ap gade pou m wè. Si se mwen k pa t chaje oubyen kòman. M pa t di sa. Oh, depi ki jou sa ou pa t sèvi avè l? Depi ou pa t sèvi ak batri, batri an toujou ap dichaj. Depi ou pa sèvi avè l, li ouvè l ap dichaj. Se just retire l, ploge l, chaje l. Tcheke pou wè. Si w gen youn oubyen apeprè 2, 3, 4. L ap nòmal. Ale. Kamera woule, stand by, action. Mwen telefòn nan ap sone. Ok. Kamera woule, stand by, action. Kòm nou konnen grann mwen deja, li fin granmoun se nou menm ki pou ede l, se nou menm ki pou sipòte l. Kòm nou konnen tonton m Rigo, Li grandi nan zòn nan avèk nou. M ap just rele l pou m esplike l sa, li menm l a konnen kisa l ap fè de sa. Ebyen m konprann sa w di an Louni, se vre nou abitye ansanm avèk mesye Rigo paske li toujou ansanm avèk nou nan baz lan tou. Sa vle di nenpòt fason nou pa gen pwoblèm, n ap pale ansanm avè l men yon sèl bagay toujou pale ti granmoun ou an. Ti granmoun yo rele Manmi Lèlèn nan toujou pale ansanm avè l paske li bay twòp pwoblèm nan katye a. Oh, mesye Djou! Sa k ap fèt la menm? Sa k ap fèt, bòs? Ebyen nou anfòm wi menn, nou anfòm monchè. Alò deja gen baron, nou anfòm, nou anfòm, nou anfòm. Non, e sa l ye, e sa l ye. Koupe, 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 koupe. Èske se yon pòtrè la? Men fò ka. Non, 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 e sa menm. Ou pa salye m vre? Yeah. M poko. M pral ak Manmi Rigo m pral pale, m pral di sa. Manmi Rigo. Misye touye m nèt li menm wi. Ou te sipoze antre depi nan lè m ap Jis salye l, pa di sa demwazèl sa vin fè la. Non, m ap pale ak Jera. Sitou gentan gon ti je, ou konprann, salye l. Non, kòmsi pa inyore l. Ou parèt ou fin salye epi ou chita w ap pale a Rigo, men pa inyore l, se kòmsi se yon moun ki la tou. Gen fason aji p ap fè sans. On fason m gentan enterese nan li. Ale kòmanse, ale kòmanse silvouplè. On fason m gentan enterese ak chòbòlòt la. Ok, men kote aksyon an just parèt. Kamera woule, standby, aksyon. Oh, mesye Djou. Sa k ap fèt, bòs? Ah, enben, nenpòt fason, frè m. Enben, m ap fè yon avanse pou wè kouman w chita. A m ap pale ak granmoun. Enben, se konsa l ye wi, Djou, menm. Monchè. Pitit manmi Lèlèn nan. Oh. Sa k pase w la? Sa w gentan gen la, mesye Djou? Sa k pase w la? Monchè, lè a lè n a pale. Non, monchè, oh. Ti pitit manmi Lèlèn nan menm, se li menm menm ou, sa vle di ou gentan fè foli pou li tou? Koupe, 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 koupe. Sa, li pa, nou p ap kite l pase. Nou p ap kite l pase. Jis esplike Junior sa k pase a, ke w te la tou. Diskite, di, ah, non, granmoun nan fin granmoun li ye, pa granmoun nan, yon seri de bagay granmoun nan ap di, bagay, ou konprann. Nou pa, tankou, pou nou rive nan pi, fò nou fè sans a sa Loulou, w ap di Loulou, men kisa Loulou vin di w, fò nou, w ap di, ah, demwazèl m te la wi, m te la. Monchè, granmoun nan, gon seri de bagay k ap fèt epi imaj k ap pase nan zòn nan la, monchè, sa yo vrèman dwòl bagay. Nou rete sou baz la. Misye gentan depase m. Nou rete sou baz la. Non, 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 li depase, li depase. Ann rete sou baz la. Paske se ou menm ki pral di, ah, monchè, vini, demwazèl la vin kote m la, monchè, ou konnen, lòt jou lè nou te anwo a, lè nou te wè manmi Lèlèn ap pase, nou pa t fè manmi Lèlèn anyen. Men vwa, epi w ap di, ah, granmoun li ye, nou pa t ap janm ka fè l anyen, men gon seri de bagay, manmi Lèlèn ap pwomèt moun nan zòn nan, epi moun ap mouri vre, bagay ou konnen ke li p ap janm fè nou byen, sitou nou tout byen nan zòn nan, ou konprann? Kounye a n ap ret sou baz la. Yeah. Ou gentan bagay, jis n ap kontinye avèk lè, n ap kontinye avèk lè, Rigo ap tou di w. Rigo ap tou di w. Djou, Djou, Djou. Jera ap tou di w konsa, ap tou di w. Ah, monchè, demwazèl la vin kote m la wi. Ti bagay la nou te lòt bò a ke manmi Lèlèn t ap pase a, bagay nou t ap pale avèk, nou t ap pale avèk li a, li Ou mèt ale, ou mèt ale. M ap pran, m gentan wè kote m. Kamera woule, standby, aksyon. Monchè Djou, jan w wè e non an m gentan bliye. Demwazèl, nou ka di demwazèl la. M pa bezwen nan demwazèl. E non an m gentan bliye. Louni. Lou. Ok, kamera woule. Tann mwen, tann mwen, fò m retire sa yo. E non an m bliye. Fò retire bagay yo tou wi. Atis Louni mesye m bliye non an. E pou pa twouble men. Bon, retire sa dlo fè yo tou. Yeah, e mete w la, l ap gen mwens, lè w retire tou, ou ka gen espas tou. Paske depi fin pran, li pran nèt. Non, m pral chèche, m pral chèche kat memwa ki nan. Ok. Memwa Gege. Ou bon? Kamera woule. Standby. Aksyon. Monchè Djou, jan w wè la, se Louni ki vini devan m la, k ap eksplike m egzakteman kòman bagay yo ye pou Manmi Lèlèn nan, paske l ap vin eksplike n kòman bagay la pa fè l byen. Jan li tande tout bagay ki deyò a, Se sa l vin eksplike m nan moman la, frè m. Efase. Oh, Junior, monchè. Li pa bon, li pa bon. Non, men li pa bon tou. Monchè, lè nou te lòt bò a, lè manmi Lèlèn t ap pase a, lè nou t ap fè blag a granmoun nan, tankou, ou nou fè l vre, men nou fè l vre wi, men n ap still tankou di moutre nou ke nou pa t fè anyen. Ah monchè, m pa nan da bay di sa n ap fè la ankò monchè. Ou lage l. Sa w fè la a? Non, m ap vini, se pa t fòt mwen non menn. Mwen se bagay travay, ou konn bagay yo. Yeah, nou konnen, nou konnen. Nou konn bagay yo. Bagay travay monchè. Bagay travay, bagay travay, bagay travay. Bagay travay. E sa l ye. M ap tcheke nou talè. Ok. Alright, brother, ok. Travay nan pye madanm ou. Yeah, ou ye. Ok, nou prè? Yeah. Bagay, monchè, monchè Djou, bagay lè n te anlè a, lè manmi Lèlèn t ap pase a, jis nou t ap fè blag avèk li a, bagay. Tankou, nou fè l vre, men n ap di blag ke nou t ap fè avèk li. Yeah, y ap di Dekwa ou konnen pitit la la. Yeah, m deja demontre misye m pa sou li ankò. Kounye a w ap tou ap esplike l. Ah, monchè, monchè Louni, grann ou gon seri de bagay l ap fè nan katye a, l ap mache pwomèt moun epi moun ap mouri vre. Ou konnen ke nou p ap janm kontan. Ou konnen ke nou, ou konprann, se jèn nou ye nan katye a, ou konprann. Yeah, fò m de tou dekoupe mèt de wi, se tou. Ok. M pran ba moun epi m ap file lang mwen. M enterese, men sa pa fè Pawòl sa li vin pa fè, pa vrèman fè sans, ou ka gade l yon fason. Yeah, e sa menm m di w, se pa E kounya la, e dèyè vi ou ye la, w ap sove. Eben wi. Aprè ou ka di, oh. Misye ap pale avè m. Ou pa tande, misye ap pale avè m, m demoute m pa enterese, m ap gade. Nou youn ka fin ale, ou di misye bon pawòl. Aprè m ap di pou fè pèp la wè sa, men e pa Louloun. Ok, fin fè. Paske fin fè. Pou rive sou Louloun. E pa Louloun. Jan m kanpe a m bwose non. Ann ale silvouplè, men m fè m mal. Kamera, kamera woule, stand by, action. Monchè Djou, jan w wè la se Louloun ki vin eksplike m de afè Manmi Lèlèn. Ou sonje sa k te pase devan la frè m, kòman nou te aji avèk Manmi Lèlèn. Bon, li santi egzakteman sa k te pase an pa fè l byen. Ou konprann? Li vin parèt pou l kapab eksplike nou. Nou konprann sa. Men, monchè, m pa ka konprann jan bagay lan ye la frè m. Efase l, efase l. L ap fè bri. Poko. Junior, sa pa gon ladan, li pa fè sans. Junior, e sa fè Louloun ap di sa, Louloun di konsa. M pa konprann. E sa fè Louloun. Poko. Junior mouri wi men. Ou pa la, ou pa la menm non. Fin bon l ap fè pou Louloun. Sa pa ko fè sans. Non. Li pa ko fè sans la. Non. Ok, men sa pou fè. Non, si m enterese de li. Non, e pa enterese. Sa fè Louloun di konsa ou renmen fanm twòp. Lè misye ap pale, ou pa nan Louloun la menm. Ok. Ok, tout lè Louloun ale, w a di konsa. Lè Louloun ale, ou ka demoutre. Pou moun ka wè ou gon ide. Pa kenbe m. Mwen konsa pa. Li pa gen fwa ditou wi. Li pa gen fwa ditou wi, pa vre? Non, m pa menm wè misye. M pa menm wè l non. M pa wè l. Li gentan lwen. M pa wè l. Non, ou fin pale misye rete konsa l ap souri, l ap souri. Li fè je konsa. Bay m ap tann pawòl lan nan men misye men m pa wè l. Non, li pa nan pawòl la. Mwen menm, m pa gade misye menm. Misye pa gen lòt bagay li bezwen, e wòl fanm. Vin gade, Gérard, vin gade, vin gade misye, Gérard, Gérard, vin gade. Gade, gade rete misye, gade rete misye, gade rete misye, ou pa wè? Ou pa rete misye? Ou pa gen fin bo a? Ou pa rete misye? Ou pa gen fin bo a, play li non. Ou pa gade, ou pa rete, ou pa rete misye. Mwen menm m ap tchwe tèt mwen nan ri nan dan. Li file lang li ay. Ou wè, gade. Li pral pran fin bo. Gade, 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 gade. Li pa di anyen la. Gade, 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 gade. Li pa janm di anyen non. Non. Gade, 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 gade. Tankou yon bouzen wi. Ala minit mwen ti fanm lan m vin pa sonje ra ankò. E se nan eksplike a. Depi a oparavan se avèk fanm mwen ap regle. Ou wè lè w nan pale avè w lwen. Se bagay serye k ap pale kounya. Paske, paske, jan m di nou e bagay serye k ap pale. E aprè ou gen dwa di konsa, ou gen dwa di afè bagay fanm w ap pale a. Pou kounya se bagay serye misye ap pale avè w. Li pa ka pale bagay serye avè w. Banm tout afè m monchè. Ou konnen, non, pyo, pya misye anlè pòte atè nèt. Non men, ou pa, ou pa, monchè pou tout pye m pa. W ap kontinye menm jan. Monchè, monchè se. Ok, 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 ann bay li. Kamera woule, stand by, action. Monchè Djou, jan w wè la se Loun ki parèt, Loun ki Non, ka ou te ka kite l. Se pa menm bagay la. Se sinon yo ye, yo pa mal. Ok. Yo pa mal. Louni. Kamera woule, stand by, action. Jan w wè la misye Djou, se Louni ki vin ap eksplike m kòman bagay yo pa fè byen. Ou sonje egzakteman lè nou te lòt bò an la, kòman nou t ap aji ansanm avèk manmi Lèlèn? Enben se sa li vin eksplike nou la egzakteman pou moutre bagay yo pa fè l plezi. Kanmenm, man. Li pa bon, li pa bon. Kanmenm. Junior, Junior pa la. Li pa reponn li. A bon, l ap pale. Junior pa la, Junior pa la. Junior pa la. Misye ap eksplike m. Tande m wi. Li ap eksplike m jan bagay yo pa fè l plezi. Fò l kontinye pale m pou m konnen ki sa k pa fè l plezi. Li fin pale, ou li gentan demontre l fin pale. E ou fò fè repons. Kounya la, misye ap fin tout w ap eksplike Loulou. Ok. Junior lwen, Junior lwen. Sa, non, pa bezwen delete li. Li delete, li delete, fò li delete, li pa bon. Fò, li pran twòp tan pou bay. Paske misye te byen frape, wi, kounya, misye te byen frape. Wi, misye te byen frape, but fò tann, menm kote moun nan fin pale, fò tou bay repons lan. Ou pa nan poze, pran, Ok. A kiyès m adrese la? Gade, talè, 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 talè. Se k ap pale avè w? Gérard fin di sa, epi ou menm menm w ap, kòmsi w ap transmèt. Oh, sa vle di, poko, ou vle, kan misye fin eksplike sa, kounya w ap bay repons lan? Oubyen se Gérard w ap bay repons? Li menm w ap bay repons. Enben, ok, ok. Ban di w, se yon bagay nou fè konsa avè m. Li domine. Ann ale, tande, tande, tande. Ban m pale avèk misye. Depi Rock Junior nan radyo an, depi li bwè, li pale anpil. E sa misye, e sa Non, monchè, e sa misye fè? Ban m pale avè w. Mwen, m panse misye pa la menm. W ap di Louni konsa, nou pa t fè Manmi Lèlèn anyen, sèlman sa t pa fè n byen. Manmi Lèlèn ap pwomèt yon seri de tout moun nan katye a, epi nou wè moun ap mouri vre. Se la Jera ka bat mwen, bon e mwen k ap di yon bagay pou se ale nou ale. Non, li pa janm di w sa, paske pandan l di w sa, e defann w, alò pa pale ale, defann. Enben ok, ale, kameraman, aksyon, 1, 2, 3. Jera ka rantre nan lòt nan konvèsasyon, men pa konsa l pral reponn ou. Kamera woule, stand by, aksyon. 7 jou, ou wè Louni kanpe la, se egzakteman li vin pale ansanm avèk nou. Pou l ap montre nou sonje egzakteman lè nou te lòt bò la, kòman nou t ap pale avèk Manmi Lèlèn, kòman bagay yo te ye. Enben, se sa li vin ap eksplike nou paske bagay yo pa fè l kontan, se sa li vin ap pale la kounya la. Loun, nou pa t fè Manmi Lèlèn anyen, anyen menm. E paske ti granmoun nan rizye, ou konprann tout moun k ap mouri se li k toujou tire l, toujou ap pwomèt moun, nou pa t fè anyen. Ak lagè. Enben, se sa, se sa m di w lan, Loun. Fò w pale ansanm avèk Manmi Lèlèn, paske bagay pwomèt moun nan se yon pi move bagay li ye. Paske chak fwa ou pwomèt yon moun, se yon move bagay, nenpòt sa k vin rive l lan, se sou do l ap tonbe. Koupe! Pale ans. Koupe! Ok, imedya l fin pale, w ap di enben, enben ok, jis pwoteje l pou mwen nan katye a, di enben m ale wi tou moute lè w ale. Ok. Ok. Paske m p ap ba w manti, Junior bwè anpil maten an, Junior pa. Li delirium. Ah, epi Junior di m act like that wi. Li delirium. Gon kote Junior di m act like that. Ou ap tande sa m di w la. Gon kote li fin pale li di m act like that. A vle di se mwen ki pale konsa. Depi w bwè fò w mete lòt lang ladan li. Li delirium. Li anglè. Ok. Kamera woule, stand by, action. Yeah, sa vle di nenpòt jan l ye, m wa pral pale Manmi Lèlèn pou nou, pou l pa pwomèt moun. Paske pwomèt moun, Loun, se pi move bagay ou ka fè nan vi w, paske lè pwoblèm nan rive nenpòt moun, menm si se yon lòt moun ki te fè l pwoblèm nan e ki te fè sa k pase an, sou do l ap tonbe. Ebyen ok mesye Gérard, m pral next time lèl fè yon bagay konsa, pale avèk mwen, pran swenl pa kite anyen rivel. So, m te byen kontan pale avèw, yon lòt lè na kwaze. Mèsi Loun, mèsi, mèsi anpil. Mèsi dèske m te wè ou pale ansanm avèk nou. Ebyen ok dakò. Sak pase w la monchè ah? Yo! Ou toujou gen pwoblèm sa toujou nèg. Ok li full mesye li full. Mwen m pa full oh. Ah monchè ou pa ka di li full li full se pou sèl kamera nou genyen men. Sa misye ap fè la menm. Ebyen ok l koupe. M bliye. Fèmen pa w la, n ap kontinye. Non, m t ap kontinye. Se lè sa misyè a pral vin pale w de egzakteman de sa. Ah, monchè. Ok, kanpe jan. Non, rete kanpe jan. Non, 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 Li gentan ale. Yeah, li gentan fin ale, kounye a w ap pale avè l, sa w t ap esplike a. Ok. Yeah. Ok, m prè. Aksyon. Tchou! Kòmsi w toujou nan bagay sa toujou nèg? Pitit malveyan sa, se li menm ou vle chwazi pou al genyen kòm madanm ou? W ap pale lè w pa wè jan manzè anfòm. Non! Hey! Gade, gade, gade gwosè 4 pa 4 li monchè. Ou wè gon bagay la? Yo! Sa vle di, sa vle di la m ap ka pakin, m ap ka fè levye, m ap ka fè fren. Wou tchoup! Ou pèdi deja wi. Kòman m fè pèdi? Ou a, si w wè manmi Lèlène manje papito konsa, ou menm ou gentan nan founèz la deja. An m fè manje a. Woy! Pa bliye se malveyan m ap aprann tou. M ap etidye malveyan. E sèl manmi Lèlène ki nan malfektè. Tchou! Malveyan w ap aprann nan, poukisa w ap aprann li la a? Enben, sa manmi Lèlène ap fè? Mache manje pitit moun? Epi, epi tou, sa k pase? M ap manje medam yo tou, pa endiferan. Koupe, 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 koupe. Koupe. Ann ale, ann ale, ban m ti bagay sa. Yon malveyan, ki malveyan, ki malveyan m ta va pran? Ya, manmi Lèlène. Ou ka, ou vòlè, ou di men malveyan m nan. Men malveyan m nan. Wi, manmi Lèlène ap manje moun, ap manje moun tou. Kounye a Gérald di konsa, m pa konprann malveyan, ou pa konprann malveyan. Li di, ou pa konprann sa m vle di w la? Men sa m vle di w la wi. Ok, ann ale. Ba yon ti bagay komik ladan. Aksyon. De fason manmi Lèlène ap manje moun la, ou menm sa w di w ap fè? Monchè, manmi Lèlène ap manje tout pitit moun yo deja. Ou deja konnen nenpòt moun ki mouye a se malfektè. E pa gen pwoblèm non. Ou deja konnen se yon gwo jènjan m ye tou. Sa w ap fè kounye a la a? A ben, pa gen diferans ant mwen menm avè manmi Lèlène. Wi. Manmi Lèlène ap manje moun, m ap manje pitit manmi Lèlène. Pa gen diferans, monchè. M panse se pi fò konsa, monchè. E de malfektè kwaze. Se kounye a m konprann sa w ap di a kounye a. Non, monchè, fò m fè revanj, monchè. Li tire Papito avè yon pakèt lòt moun li pwomèt mwen. Menm Jolibwa, Oh, koupe, koupe! Te pale m. Bay Jolibwa pa ko parèt menm. Li sou. Mwen fè konnen. E la sou se pou nou vin avè Nou fini avè l, nou fini. Ou te gen dwa kite pase kòmsi yo t ap bay, gen de bagay yo te ka. Jolibwa pa ko parèt. Enben ok. Enben ok, ban m, ban m, ban m, ban m. Men Dadi, si Dadi te vle jwe, m te pase, m te tou jwe wòl kote Jolibwa bay Dadi kou a, pou Dadi bay Jolibwa 7 jou, apre 7 jou Jolibwa. Bon, m al nan bouda Dadi. Pran yon fwa. Pran yon fwa. Lè a ret ap kouri. Mwen, komedyen nimewo 1 an, je suis frappé. Bon, sou pwojè m gen depi lè m te piti an. Men je poko gen an. Hey! Monchè, e malfektè m ap etidye m potko di w sa. Mwen menm lè m ap mache manje tout moun, sa vle di m pa t manje pitit kay la tou. Kòman w pral fè manje pitit kay la? Men nèg la k ap konstwi Moïse Jean Charles wi. Tann ankò. Tann ankò. Konsa, konsa. Moïse Jean Charles. Kiyès nan? Wally? Te kwè li te gen paspò diplomatik. Mesye, mesye vin pran, vin, Dadi tout sa l ap fè ankò l ap fè m la, okipe l, m ap fè l vini, m pako abiye, m ap fè, m ap pran avè l. Non, non, imaj sa pako ap pase non, nenpòt lè m ap fè l pran kote, kote m bezwen yon moun ki aje pou, ki pou bay Joli, pou, ki pou joure, ap pale a Jolibwa epi li vin tire yon kou, pou Jolibwa tire kou sou li, Kounye a pou moun sa pwomèt Jolibwa lanmò. Li di 7 jou m ba ou epi manmi Lèlèn te pwomèt mwen Jolibwa lanmò. Kounye a la moun sa y ap gentan wè se li k tiye Jolibwa. Manmi Lèlèn ki te pwomèt pou ki sou moun ap pwomèt moun kounye a la l ap tonbe sou e lanmò sa n ap wè l paske tout e mwen menm figi m ap mare tout bagay anpil kriye e sa fè m pa ko paske m p ap bezwen moun ki pou kriye l jou sa m ap bezwen fò manmi Tiya la wi. Sa e tout malfektè. Fò manmi Tiya ta la pou manmi Tiya vin ban m kèk kriye.